Ap salye tout fanatik Super Wa Loto pou sware a la. Jodi an la, ki se premye desanm zanmi m. Premye desanm. Nòmalman n ap wè maten an la m pa t parèt tèt mwen. Pou ki rezon? M t ap swiv kòman tiraj la ap fèt. E pou rezon sa m pa t vle voye n al pèdi. M pa t parèt tèt mwen. Pa bliye se yon nouvo mwa l ye zanmi m. E dènye mwa tou pou ane a. M pa t ka parèt tèt mwen, m te oblije ap swiv zanmi m. Nòmalman, n ap gade maten an la, yo ban nou 0 52, 56 31 pou Florida. Epi yo vin la, yo vire loto Florida, yo ban nou New York, se 205 93 88. Nòmalman, nou pral gade kòman n ka frape yo. Paske nou t ap swiv tiraj la, nou wè kòman ti bòlèt la tire. Enben, gen posiblite aswè a la pou n frape yo zanmi m. Pa bliye yè, nou ba w premye grenn konbinezon nou yè swa, ki se 2 0, ke nou peze sou li trè trè fò. Si yon moun pa genyen avèk 2 0 yè swa, se pa fòt nou. Paske nou pale de 2 0 anpil anpil, e mete l kòm premye grenn konbinezon ki pi anraje pou sware a. Nòmalman, si w pa t genyen nan boul sa zanmi m, se pa Super Wa Loto, se erè pa w li ye zanmi m. Enben, n ap gade aswè a la kòman n pral frape yo la. Trè trè rapid, m pral voye n al kraze bank pou sware a la. Paske m pa t lage videyo maten an. Pou ki rezon? M t ap swiv kòman tiraj la ap fèt zanmi m. Enben, aswè a la nou pa pot anpil boul pou ou zanmi m. Nou pote 3 grenn boul ki pi move avèk 4 maryaj kòm abitid pou al kraze bank zanmi m. Nou pote 3 grenn boul ki pi cho pou ou pou sware a la. Nòmalman, premye grenn boul nou, nou gen pi anraje zanmi m, li pa lòt ke 95. Li pa lòt ke 95 zanmi m. Li pa lòt ke 95. E nou gen dezyèm grenn boul nou ki trè trè pwisan pou sware a, ki se 58. 58. Twazyèm grenn boul nou zanmi m pou sware a la, ki se 47. Konbinezon kraze bank zanmi m. Pa bliye, avèk chanèl sa ou pa ka pa fè kòb zanmi m. Ebyen nòmalman, sa se 3 grenn boul nou gen pi cho zanmi m pou sware a. M pral moutre nou kòman nou kapab kraze yon maryaj aswè a la. Kòman nou kapab pataje boul sa yo. Kòman boul sa yo ta sipoze kole ansanm pou sware a la ki se premye desanm zanmi m. Premye desanm zanmi m. Malgre fen mwa zanmi m, nou konnen bòlèt fen mwa pa janm fasil. Men Super Wa Loto pa janm pase mal. Chak jou nou frape yo. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, ou ka revize l zanmi m. Kòman nou pase sou yo pou fen mwa zanmi m. Anraje. M pa bezwen di w ki koze k pral genyen pou kòmansman mwa sa la zanmi m. Ou menm ki poko abòne, pa bliye fè sa. Si w fèk tonbe sou videyo a, ou poko abòne avèk chanèl sa zanmi m, pa neglije fè sa. Abòne, like, kite yon pataj. Paske nou pral frape yo rèd zanmi m. Nòmalman nou pral gade premye grenn maryaj nou la, ki ta sipoze 47 pa 57 zanmi m. 47 pa 57 zanmi m. Sa se premye grenn maryaj anraje nou zanmi m. Dezyèm grenn maryaj nou, trè trè move zanmi m, ki se 95. 95 zanmi m pa 06. Maryaj kraze bank zanmi m. Maryaj pou al fè kòb zanmi m. Sa se boul nou gen ki pi cho zanmi m. Premye grenn konbinezon an ki se 95 58 47. 3 grenn boul nou gen ki pi cho zanmi m pou sware a. Pa bliye ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la zanmi m, abòne avèk chanèl sa. Ou pap regrèt zanmi m. Pase pou desanm nan la, pral gen anpil lòbèy zanmi m. Anpil lòbèy pral fèt zanmi m sou chanèl sa ki se Super Wa Loto zanmi m. Anpil lòbèy pral fèt zanmi m. Ou mèt kwè nan nou. Si w fèk tonbe ou poko konnen kiyès ki Super Wa Loto a zanmi m, ret swiv li. Aprè sa wa fè zanmi w fanmi w jwenn li tou zanmi m. Paske nou pral fè koze zanmi m. Ebyen nòmalman, nou gen twazyèm grenn maryaj nou la zanmi m, ki se menm 95 sa, nou marye l a 06. Ebyen se menm 95 sa zanmi m, n ap kole l pa 34. 34, boul move. 95 pa 34, maryaj kraze bank zanmi m. 95 pa 34, maryaj pou kraze bank zanmi m. 95 pa 34, maryaj pou fè kòb, pou fete zanmi m, pou jere tout sa w gen pou jere zanmi m. Pa bliye, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la zanmi m, abòne, like, pataje videyo a zanmi m. Nòmalman pou fanmi zanmi ka jwenn li. Sa se 3 grenn boul ki pi move nou genyen, ki se 95, 58, 47 zanmi m. N ap pase la pou katriyèm grenn maryaj nou, ki se menm 06 nou pran pa 95 lan, ebyen n ap pran menm 06 sa zanmi m. N ap marye l pa 51 zanmi m. Aswè a nou sipoze kanpe bèl. Pa bliye, yè nou ba w 2 0 kòm boul ki pi move, kòm premye grenn konminezon nou. Yo ba ou l dirèk nan Florida. Nòmalman, l tonbe premye lo zanmi m nan Florida. Nou marye l pa avèk 58, yo ba ou l pa 56 zanmi m. Nou manke pran maryaj la, men se domaj. Nou pap fatige nou lè nou pa pran l konsa. Paske nou konnen nou gen pou n pran l, nou pa ka pa pran l zanmi m. Avèk Super Wa Loto, nou pa ka pa pran l zanmi m. Ebyen, se te zanmi pa w la, Super Wa Loto. Ou menm si sa pap deranje w, ou ka kore grenn boul sa. Ki son trè bèl boul. 42. Trè bèl konminezon. Ou menm ki pa ka jwe anpil boul, 3 grenn boul sa yo, se 3 grenn boul nou gen ki pi move zanmi m. 95, 58, 47 zanmi m. Se te zanmi pa w la, Super Wa Loto. M ap di tout moun, bòn sware, jwe ak konfyans, se te zanmi pa w la, Super Wa Loto zanmi m. Nou fè l ak tout kè nou. Nou fè l pou nou fè w fè kòb zanmi m. Pase bòn nwit tout moun. Se te zanmi pa w la, Super Wa Loto, chanèl moman zanmi m. Pa bliye pataje videyo sa zanmi m.